di yon sèl bagay. M sot pran nèg anm nan, men kounye a la, m tonbe sou Konta, Konta kòman w ye, sa k ap fèt? Monchè m poze, m poze tèt frèt. Men lesansyèl la nou pèdi, men nou kontan kanmenm, paske nou reyisi sa nou te bezwen fè a. Bon, bon, Konta, bon, m wè se de zanmi nou ye, nou nan menm ekip, men sa k pase? Ou konnen, nou pratike menm bagay la, nan bò atis la nou t ap jwe, nou te anfas a enfliyansè yo, bon, se konsa bagay la ye, konsa yo mete ekip antre, ou konprann? Ebyen ok, nan moman sa, nou pa wè w sou rezo a, bon, sa k pase, èske se yon lòt bagay n ap vin ake, oswa se yon nouvo news n ap vin ake? Sèl la, nou gen bagay k ap download, ou konprann? Bagay k ap download, nou fè sa pou n fè a deja, n ap rantre pou n fè yon lòt bagay ankò, ou konprann frè a? Bon, Konta, nou te wè w sou rezo a, ou te nan filo, moman sa yo, ou fin konpoze, ou pran rezilta, ou bon, men kisa Konta ap regle nan moman? Bagay sa ret vi prive an frè anm, vi prive, ou konprann? Alèz, vi prive rete. Eben, ok. Eben, Konta menn, non Konta sa, kòman w te fè jwenn li? Konta soti, yo di Konta ou wè dans lan, ou konprann? Yo di Konta dans, non Konta soti nan non dans lan ankò, ou konprann? Eben, ok. Bon, lè m di w kijan w fè jwenn non Konta sa, se paske dèfwa lè moun nan li kase non sa w te gen lè w te timoun oswa se soti non gate bay oswa bay. Non, soti nan enspirasyon, frè m. Epi lesansyèl la, non tou soti sou rezo a. Epi fanatik yo vin ak non ankò, ou konprann? Eben, m konprann menn. M konprann, men ou t ap jwe boul, men kòman w fè, sa vle di, kijan w jwe, èske w te satisfè ti moman sa w te pase a? Yeah, m satisfè. Epi esansyèlman, m pa sèlman yon dansè. M se yon foutbolè tou. M te pratike foutbòl anvan m danse, ou konprann? E m te ansyen jwè Mèki epi m t ap jwe chanpyona Moyiz Janchal la. Oh, eben, Konta gen yon pakèt talan, eben, Konta, dans sa menm, èske se sou, se Afriken yo te wè ki t ap fè dans lan, oswa w vin ake, oswa se rete rete konsa w jwenn li? Afriken an pa gen enspirasyon sa. Afriken an poko gen may sa. May sa soti nan nou menm menm menm. Nou chita, nou dòmi, epi nou leve nou bay dans lan. Bon, lè w vin gade, ou tande, ou vin wè plop, wè videyo a vin viral, men kijan w te konprann sa menm? Kijan w t ap viv moman sa yo? M te toujou espere sa. Depi m piti, jan w wè m ye a, se te tout rèv mwen sa. Se te popilè, reyisi sa m te bezwen reyisi a, epi objektif yo reyisi. Depi lontan m gen rèv sa. Sa pa etone m. M te gentan panse a sa. M te ka panse l ap toujou pran anpil tan. Men m te gentan konnen sa ap rive yon lè kanmenm. M travay pou sa, but yon moun ou pa renmen, men si w renmen l, mèsi. Bon, kanmenm, anpil moun renmen w paske ou jwe yon pakèt pwogram, depi gen yon fèt la, se Konda, yon maryaj se Konda. Bon, kanmenm, fanatik yo vrèman fou pou ou. Bon, Konda vin avèk yon nouvo pwojè ou sou paj de J47 Show. N ap tounen pou ou sou yon lòt videyo, sou yon lòt tiktokè, yon lòt atis. Mèsi, n ap tounen ankò. Pa bliye abòne ak paj la. Èvè Jan. Èvè Jan. Alèz, alèz.